Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de ki lè ou pral swiv videyo sa. N ap di mèsi avèk moun ki deja abòne yo e moun ki pral abòne yo, n ap di w mèsi. Ou menm ki gen zanmi w, zanmi m, ou menm ki gen fanmi w, ou menm ki gen pwòch ou nan zòn ou. Fè tout moun abòne, paske paj sa se yon paj ki pral fòme moun, ki ap enfòme moun tou. Kisa nou pral pale jodi a? Jodi a nou pral pale de pirataj. Pirataj, kòman ou ka pirate kont yon moun ki bò kote w, kont mennaj ou. Si w pa fè mennaj ou konfyans, ou dimwens, ou tande yon pawòl de li, ou vle konnen si sa yo di de li a e vre, sa ou fè kounya, pou w ka fè sa pi rapid, sou chanèl sa w ap jwenn li pi fasil. E m pa kwè gen lòt chanèl ki bay li konsa. Sa n ap fè avan? Sa se telefòn ki nan men goch la. Sa se telefòn pa m nan. Telefòn ki nan men dwat la, sa se telefòn m pral pirate a. Kisa w ap fè? W al sou telefòn pa w la, ki se telefòn ki nan men goch la, sa m kenbe a la. W al sou Google. Ou ekri WhatsApp Web. Lè w fin ekri WhatsApp Web la, kisa w fè? Nèt la fè yon ti jan, fè yon ti lan. Talè zanmi. L ap parèt konsa. Lè l fin parèt konsa, ban m ba l zoom pou w ka wè byen. Ou klike sou li konsa. Lè w fin klike, l ap mache. Li pral ba w yon imaj konsa. Imaj la gen yon logo WhatsApp sou li. L ap parèt an vè. Gen 3 ti ba nan sa, nan ekran vè la. Ou ap klike sou li, ou klike nan sa k blan anba lè a. Ou klike sou li. M pa konn sou ki lang telefòn nou an ye. Si l sou franse, l ap parèt konsa. Vèsyon pou òdinatè. Ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap mache. Nèt la fè yon ti moman, eskize m. L ap parèt konsa, li pral ba w yon logo WhatsApp. Lè l ba w logo WhatsApp la, ou ba l zoom. Sa se telefòn pa w la. Pou w ka byen konprann, zanmi m. Sa se telefòn pa w la. Telefòn ou pral pirate a kounye a. Lè l ba w logo sa, sa w fè? W al nan WhatsApp moun nan. M pa konn si se mennaj ou, yon zanmi w. Bon, m di mennaj pou n ka konprann plis. Sa se telefòn mennaj ou a. Kisa w fè? W al nan paramèt. Lè w al nan paramèt la, w al nan WhatsApp web mennaj pa w la. L ap ba w yon ekran konsa. Lè l fin ba w imaj sa, ou mete l sou telefòn pa w la. L ap make OK, j'ai compris, ou klike sou li. Sa se telefòn pa w la, ou kite l mache. L ap mache. Nèt la fè yon ti jan lan. Li pral ba w yon imaj, depi l ba w imaj ki sin wifi sa avèk telefòn nan k parèt ki gen logo WhatsApp la, sè ke l pirate. Ou wè, li gentan pirate, se fasil. Pou m montre w li pi byen, gade non Wisly a ki nan telefòn mennaj ou a, gade pa w la, telefòn pa w la, ki se sa m kenbe a men goch la, w ap wè Wisly, Sienne, moun sa pa gen nimewo, Steve, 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 ni moun sa pa gen nimewo, Kemi, Kemi. Sa vle di paj kont lan gentan pirate. E ou menm zanmi ki poko abòne, kisa w ap tann kounya la? E videyo nou pral lage a zanmi m, avan nou fini, videyo nou pral lage a n ap montre w kijan ou menm lè kont ou pirate, kijan ou ka verifye sa. Nou p ap lage l kounya, pou w ka gen anvi abòne a paj la, pou w konn sa k pral lage a zanmi m, abòne. Lòt videyo ap pi enpòtan ke sa, l ap pi bèl ke sa. E m swete w abòne, e m swete yon zanmi w, yon fanmi w, tout moun nan antouraj ou, w abòne. Mèsi anpil paske w te abòne a paj la. Mèsi anpil paske w pral fè zanmi w abòne a paj la. Dakò. Orevwa.